Nou pral eseye rapidman poze petèt de pwoblèm. Gen youn ladan yo nou te kòmanse deja, kote nou t ap pale de Mickelson Hyppolite, de èv li. Nou te bay objè etid yo rele etnoloji a. Pandan ke n t ap pale de li, nou raple nou ke nou te di ke laplipa de etnològ yo rann yo kont ke trè ki pi ansyen an, an jeneral, se trè ki pi repandi a. E de la nou te amne a di ke etnoloji etidye règ de parante, tabou, rit, mit, eksetera. E nou te pwopoze nou pou nou te eksplike jodi a e bay dè egzanp de sa yo rele yon mit fondatè, paske trè souvan li gen yon enpòtans ekstraòdinè nan kilti e nan dinamik kilti yon sosyete. E alò, yon egzanp de mit fondatè ke n ap bay jodi a, se yon mit Mukongo. Ebyen, gen yon mit, alò sa se yon mit fondatè. Alò, mit fondatè la, nou ta di se yon bagay polisemik. Li gen yon kantite sans ke w ka pran diferan pwen, men sitou li bay yon eksplikasyon sou orijin sosyete a, sou orijin pèp la, epi diferan pwoblèm, rapò li avèk dòt sosyete, eksetera. Sètensi ke nan mit sa a, yo di ke lè Bondye, oubyen nenpòt non ke yo bay li a, t ap kreye moun, ebyen li kreye de grenn moun. Alò, se te de gason. Bon, menm si yo pa presize efektivman, men de moun sa yo, youn ladan yo se yon saj, epi lòt la se yon fou. Ebyen, de moun sa yo, pandan lontan, se yo k okipe tout tè Lafrik. Donk, nou konprann ke pou Afriken yo, Lafrik, c'est le centre du monde. Alò, yo okipe sant Lafrik la, yo mache, yo mache pandan dè syèk e dè syèk. E donk, nou imajine n tou ke moun yo te viv lontan epòk sa a. E donk, a yon moman done, pandan y ap mache, yo rive yon kote ke yo wè yon bagay ki pa fèm ankò. Sa vle di, yo pa gen rapò a tè a, ebyen, se sètènman dlo. Men se yon reyalite ke yo pa t konnen, paske jiske la, se nan tè ke yo t ap mache. Epi, lè yo rive, ebyen, fou a li menm, ki pa tèlman enterese yon kantite de bagay, li lage kò l konplètman nan dlo a, e lè l lage kò l konplètman nan dlo, dlo bwote l mennen l lwen. Men matyè ki te genyen nan dlo a, lanmè ou sa l ye a, ebyen, tèl ke non sèlman l mennen misye sou yon lòt tè, men li fè tout kò misye vin tou blan. Tandi ke saj la li menm, se yon nèg un petit peu plus prudent, paske l rezone, li di, avan m foure kò m nan bagay sa a, te m gade kijan sa ye. Li poze yon pye, epi lè l wè pye a pa gen rezistans ki ofri a pye a, li retire pye a. Li mete lòt pye a pou l wè. Ou konprann? Bon, lè l fè sa, l mete lòt pye a, li wè tou ke bagay la yon ti jan mou, ou twò likid anba pye a, li retire pye a. Li eseye avèk yon men. Lè l fin retire, eseye a men an, ebyen, li rale men an tou, paske l wè si l kontinye, l ap plonje. Li eseye lòt men an, lè l wè sa, l kite sa. Donk, se pou sa ke nan mete de pla pye yo e de men yo, ebyen, se men yo sèlman k blan. Men, lè l fin fè sa, li yon ti jan di, men bon bagay, li pa konprann kijan matyè a fè konsa, te l goute l pou l wè, epi l pran yon ti gout li met nan bouch li, e se sa k fè anndan bouch li avèk lang li blan oubyen woz, men li pa kankou lòt nèg la, alò fou a, ki li menm te lage kò l konplètman e donk tout kò l tou blan. Alò se konsa nou ta ka di mit sa a eksplike diferansyasyon rasyal yo, ou konprann, fou yo se yo ki te al lage kò yo yon kote, epi pi grav, se ke mit sa a gen yon swit, si l'on veut. Se ke fou a, li vin kreye timoun deyò, paske l pa t gen ann Afrik, li fè yon kantite timoun. Men timoun yo tou, yo fou tou wi. E donk, foli pa yo a, y ap pral refè chemen an sans kontrè, paske yo pral retounen pou yo konprann, pou yo repran tè a, paske yo di se la papa yo te fèt. Alò, fou sa yo, se pè yo, se sòlda, se tout mèsenè ki te al ann Afrik e pou al fè, ou konprann, pou al eseye kolonize Afriken yo. Bon, m ap oblije rete la paske l depase midi. E m te gen yon lòt pwoblèm m ta poze tou, men lapwochèn fwa n ap poze li. Alò, donk, m pral eksplike nou yon ti pe bagay sa yo, men pa bliye ke yo gen yon rapò a èv Mickelson Paul Hyppolite.